Alelouya! Mwen se Dareus Kenny. Se yon plezi pou m chante pou Bondye. Mwen se Solide Oliver Evana. Mwen santi m kontan e m fyè dèske m reyalize pa gen pèsonn tankou w. Pas, jodi a fòk nou soti wi, pou n al bay misyonè a. Oh! Se pa pou dat Bondye revele m sa nan dòmi. Tonnè boule m m fout bliye vye bagay konsa. Jodi a vle pa vle fò n ale. Pas, jan m wè w t ap bafle la, ou kwè w ap gen fòs ak kouraj pou mache pou bay levanjil la? Jan m wè vant ou gwo la. Se poutèt sa menm m t ap bafle konsa, m te plen fal mwen pou lè m soti deyò a, m pral bay mesaj la an gwo e an detay paske vant mwen ap plen, m ap gen bagay ladan. Ok, ann ale! Oh! Se Jezi! Apa w kite rès kò la, m ka bafle l toujou wi mwen! Mwen se Solide Oliver Evana, mwen santi m kontan e m fyè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Byen pou timoun, se pou vwazinaj. Mesye, sa fè lontan, mesye, nou pa tande levanjil la nan lari a non. Sa resi, nou te frèt, mesye, sa sòt la ban mwen enpòtan pou nou pase. Mwen, sa se sa mesye la ou konnen. Monchè, mwen kote m ap di w sa la, m santi m ta konvèti deja, paske sitirasyon lavi deyò sa pa dous pou nou, e jan m wè a la, se yon pastè m pako jwenn ki fè m pako konvèti. Aprè a m te gentan konvèti deja menm. Bon mwen mesye, m nan dòmi eswa, dòmi m ap dòmi. Mwen wè pou moun pa di yo fò konvèti jodi a kanmenm. Jodi a fò m konvèti, jodi a fò m met de ajenou m atè pou m konvèti. Enpòtan monchè. Se sa ye vrèman mesye, pa mwen gen jwenn yon pastè nan lari a la mesye. Alelouya Kris pou mwen, Kris pou mwen, alelouya. Mon frè Bondye beni w. Bondye beni w frè. Bondye beni w frè. Mesye m pa konn si nou fè lapè ak Kris deja. Nou poko non pas. Jodi a nou pa ta renmen fè l? Monchè, m ta renmen pou nou jwenn yon bon pastè ki pou nou ta fè lapè ansanm avè li paske nou renmen pou nou ta konvèti jodi a. Bon, depi jodi a, sa tou fèt! O non de Jezi m pral konvèti nou, nou met ajenou. Mesye, se sa l ye, se si vrèman renmen. Mwen t ap chache sa ki Met ajenou, met ajenou, met ajenou, m pral priye pou nou. Nou deja pran la mesye jodi a, nou deja pran. Ou kòmanse met kas sa atè Mete devan dèyè, mete devan. Non, mete devan atè. Di Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Di Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Di Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Jezi m aksepte w kòm sovè e mèt mwen. Dieu tout-puissant, dans mon cœur considère tout l'univers, ou la patron vant plen. Jezi m grangou. Sè Jezi ann priye pou moun yo. Letènèl Grandye Toupisan Papa nou ki nan syèl la. Nan minit sa nou konnen diri chè pwa chè. Nou pa ka manje anyen Bondye. Pou n achte yon ti baton salam Bondye ki vann pri tèt nèg. Nou konnen w ap ka ba yo fòs pou yo travay, pou yo ka gen kòb, pou yo achte bagay pou yo manje Senyè Dye. Yon ti lay pa ka, nou pa ka peye sa. Yon grenn magi nou pa ka peye sa. Men nou konnen Senyè Dye, avèk ou menm, w ap ede nou. W ap alelouya, alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Elle voit la main qui sont là, mon téléviseur. Elle voit la main qui sont là, mon téléviseur. Nou konvèti nan non de Jezi. Nou konvèti nan non de Jezi. Oh shit man, fre djaz mwen la bay. Bay soti la m pran lari avè djaz mwen la. Bay sa bon konn sa m pral fè la menm non. Amen amen papa amen Dat rele sè jezi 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 moutrem jezi nan mitan nou la. Dat nap pale de jezi la moutrem jezi moutrem jezi a fè kaka tande moutrem jezi a fè kaka la tout jounen jezi jezi vin anmède moun nan vin fè banm jezi a pastè kot jezi nan mitan nou la kès jezi a sè jezi e ou ki sè jezi a sè jezi ann ale ki kaka sa pa bouje non. pral byen pase avè w la, sè Jezi. M tande w ap vin fè. Pa fè bri non. M pral byen pase la. M tande w rele Jezi. M ap vin bay moun pawòl. Pa rale mo nan men m. Tande Jezi. M pral moutre w sa k Jezi a, tande. Lòm konn rele Jezi. Ap vin fè moun fè makak. Pas, sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase? Nou pa di mwen sa k pase a? Non. Ebyen, tout moun ta nou, nou pral zam konsa. Pas, konsa l ye, pas.